Nan silans nou travay san pèdi sans. Lèmi, Ayisyen konn sa li ye deja, li jèt sousou. M pran m vòlè bay ABC a. Enben, nou ale, nou ale. M wè Wendyy fenk lage yon videyo la. SPPD, se pa pou dat. Featuring Alan Cavé, se pa pou dat. Ten, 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 ten. Lè mizik sa te lage, m kwè m te, m kwè m bat Benè nan lè sa. Ah, ya, m pa raple m lè mizik sa te lage, men m raple m m te konn danse mizik sa Benè Blood 2009, 2010. Yon bagay konsa. Ok, e, men, e, ya, san n pa di anyen, san n pa pale plis, ann ale nan mizik la. Gen nèg k ap rele moun chen, hein? Vide, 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 vide. Wè. Yo, se pa ti chèk la. Bonjour à tous, je m'appelle Kisha et aujourd'hui je suis à la recherche de l'amour. Donc si tu... Salut Kisha! Ah, Kisha bèl wi. M pa pale fransè ankò, men m konprann, men m konprann. Oh, jan m ap di a, m pa konnen si moun fanatik Wendyy yo konnen kote Wendyy achte, e kote pou yo achte merch Wendyy yo. Ay, Djeko m gen nan anba dèyè a la, m ta dwe gen youn Wendyy tou. So, yeah. Oh, manmzèl yo, m pa janm oze pale a manmzèl yo. Donc si tu penses être l'homme parfait, n'hésite pas à venir me rencontrer. Elle est chocolat là, j'ai envie de la déguster. Je vous demande d'accueillir Kisha. Qui suis-je pour résister? Se pa pou dat m renmen l, pa pou dat m pasyan, pa pou dat m vle genyen l, pa pou dat m ap admire, pa pou dat m vle manyen l, pa pou dat m vle vide dlo sou li, m vle benyen l, se pa pou dat m peche, m pran nan tantasyon. Chak lè m wè l m delala. Wendyy, Wendyy 59, m pi wo pase w Wendyy. Gad on sansasyon, m pa ka tann on fas a fas, kilè desten ap deside, m tou pare grenn mwen nan men m, m just ap tann jaden an pou m fè on plantasyon. Yeah, Wendyy monchè, se pa pou dat m ap tann manzè tou. M tounen on gwo grandou ki pèdi. M pa t konn Alan Cavé te wotè sa non. Ya, nan menm wotè Alan Cavé. Dèfwa m pa menm wotè Alan Cavé, dèfwa m nan menm wotè ansanm avèk Alan Cavé. Li depann de jan m leve sou kabann nan. Gete l bò mitan l kase, oh. Manvi sa gade l, yeah, yeah. Fè l monte desann. Se nan bra li manman, m anvi dodo me. Se pa pou dat, se pa pou dat mwen chita m ap tann ou. M ap tann, baby, m ap tann. Konnen w pa konnen jan lavi m ka pi gou. Li ka pi gou. Se pa pou dat mwen chita m ap tann ou. Avè w mwen gen anpil pasyans. Se pa pou dat m ap mande w yon chans. Si m di w w pap kwè, se pa pou dat m remake w. Pa pou dat m ap obsève, pa pou dat m vle make w. Se pa pou dat m ap jofre, pa pou dat m ap tann. M konprann ou nèg, e pa pou dat m ap tann youn la, m pa janm jwenn li. M ret la m ap tann, m ap tann, m ap tann, m pa janm jwenn li. Prèsk kounya la, jan moun yo di a m single. Men ya, hein, tout bagay anfòm. Dye k konnen. Kounya m kenbe w fò ban m polis pou m demake w. Se pa pou dat m amoure, pa pou dat m ap reve. Se pa pou dat m ap admire w, twazyèm pye m ap leve. Se pa pou dat m jalou, se pa pou dat m fou. Se pa pou dat m ap gade w nan men lòt nèg m ap nève. Se pa pou dat m tris, m bezwen apui. M ap chache rekonfò, m bezwen apui. Apati de jodi n ansanm, e m pa bezwen avi w, se ou k fèt pou konplete m. M t ap tann ou kon tè chèch ki bezwen lapli. Se pa pou dat, se pa pou dat mwen chita m ap tann ou. M ap tann, baby, m ap tann. Konnen w pa konnen jan lavi m ka pi gou. Li ka pi gou. Se pa pou dat mwen chita m ap tann ou. Avè w mwen gen anpil pasyans. Se pa pou dat m ap mande w yon chans. Yeah. Anvi, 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 anvi dodo m anvi dodo sou. Anvi, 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 anvi dodo m anvi dodo sou. Se pa pou dat, pa pou dat, se pa pou dat, pa pou dat. Ayiti ap viv Jezi? Kounye a e nan epòk sa la pou moun yo al lage konpa bay ploge sa yo, bagay sa yo pa mwen. E sa m ap di nou, nou menm ki pou kont nou lè konsa e peryòd moun ki gen mennaj y ap ploge bagay sa yo, ou menm ki pa gen mennaj chache yon fènwa glase ren an. Yeah. Se bagay sa fè m sonje lè m ti tèt Benè. Ya, timoun andeyò m ye bagay sa yo. Lè w tande konpa sa ap lage lè 30 31 desanm. Ya, 30 31 desanm epi w tande konpa sa ap lage frè a, e pa jwèt non. Lè m pa t konn danse, m gon sèl mòd bagay voye pye m dèyè bagay sa yo. Ya, pou m byen di w m toujou pa konn danse. Toujou menm mawozo m te ye lontan. Pito ou kite yon moun ba w yon souflèt ou pa kite yon moun choute w tire w avèk bagay sa. Li tèlman boule. Ya, kòm m wè yo gen vès bagay sa yo sou yo. Epi e ti jwèt y ap fè. Ya. Ey, m te gade yon video konsa wi. Moun tifi a bay woz lan e yo menm kap ka kontinye nan kous lan. Sa vle di chak nèg ki la yo dèyè ti dam nan epi moun li bay flè an se moun sa ki ap ka kontinye nan lòt etap lan. Sa ka rive yon sèl moun li bay li men sa ka rive li bay 3 moun li. M santi se senaryo sa e di 3 nèg sa yo kap bay flè an, 3 nèg sa yo kap kòmanse, kap kontinye epi pou jis gon sèl kap rete. M pa konn si n konprann. Sa vle di fi a se yon prim li ye bagay sa yo. E pa tankou yon prim, prim èske m ta di yon prim li ye? M pa konnen. Men li menm k ap chwazi, m pa ka di l se yon prim bagay. Tankou se yon prim ou ta di se yon moun k ap bay li, men li menm ki deside avèk pwòp tèt pa l. Men sa vle di moun li bay woz lan, flè an, e moun sa k ap kontinye. So yeah, Wendy jwenn woz lan. Ce soir, Kesha va donc choisir un parmi vous qui sera l'élu de son cœur. Ya, m te gentan konnen e konsa l ta prale. Ya, m te gentan, m poko gad videyo a. Paske videyo a fenk lage. So, on bagay m konn wè deja, m konn wè nèg yo fè videyo konsa sou YouTube deja. Ya, l pral chwazi youn nan yo. M ap wè kiyès l ap chwazi. Se swa li gen chwa. So, li va chwazi Wendy, Wendy k pi kout nan nèg yo. Li ka pa chwazi Wendy, li ta chwazi Alan Cavé, paske Alan Cavé konn chante, men nèg ki pi wo a, li ka ale pou nèg ki pi wo a, paske m wè Oswald di l gen li 6 pye 1, ya, so, n ap gade m wè kiyès li pral chwazi. Est-ce que vous êtes prêts? Je vous demande d'accueillir Kisha. Bonsoir. Comme vous le savez, ce soir, c'est le dernier soir. J'ai passé des très bons moments avec vous, mais malheureusement, je vais en choisir qu'un. Oswald. Franchement, j'ai passé de très bons moments avec toi. Tu es très gentil, très mature, très doux et agréable. Merci. Plaisir. Wendy. J'ai beaucoup rigolé avec toi. J'ai été agréablement surprise parce que je m'attendais à quelqu'un de très discret, mais tu as su montrer beaucoup d'enthousiasme et super sympa. Merci. Merci. Alan ? Tu es quelqu'un de très jovial. Moi, j'ai adoré toute la discussion que j'ai eue avec toi, quelqu'un de super sociable, qui a beaucoup de valeurs, surtout au niveau de la famille. Ça, c'est très important pour moi, donc merci. Oswald, j'ai beaucoup apprécié ta personne, mais malheureusement un peu trop chaud pour moi. Je sais pas si tu te souviens, pendant le date, tu regardais beaucoup autour de toi, sauf moi, et tu vas devoir le faire en solo. Oswald, yo kenbe misye. Misye nan gad lòt tifi pandan l deyò ansanm avèk ti dam nan. Misye twò cho pou tifi a. Misye prale. Désolée. Le choix va être très compliqué. J'ai le choix entre vous deux et vous avez tous les deux une personnalité quand même assez imposante. Et Wendy, par exemple, ton côté bad boy qui peut freiner certains, mais qui a aussi cette petite douceur chez toi. Alan, t'as cette valeur de la famille et en même temps qu'il y a beaucoup de choses qui nous rapprochent, donc ça, j'en étais très contente. Autre chose, Wendy, c'est vrai que on s'entend sur beaucoup de choses, même s'il peut y avoir quelques interférences, on arrive toujours à trouver un terrain d'entente. C'est assez cool. Et Alan, c'est vrai que ce côté un peu chocolat, moi, ça me freine beaucoup. Donc, choco, chocolat là, c'est très peu pour moi. Donc, je suis vraiment désolée, mais c'est la fin pour toi. Merci en tout cas d'être venu. Donc, je te choisis, Wendy. Se pa pou dat m renmen l, pa pou dat m pasyan, pa. Poutèt men misye k fè, poutèt mizik la e pou misye li a, e di e pou misye tifi a ale. Nèg yo gon bagay bias nan bagay la monchè. Men ok. Pa pou dat m vle genyen l, pa pou dat m ap admire, pa pou dat m vle manyen l, pa pou dat m vle vide dlo sou li, m vle benyen l, se pa pou dat m peche, m pran nan tantasyon. Chak lè m wè l m delala, gad on sansasyon. Ok, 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 ok. Mizik sa yo pa pou mwen, nèg tankou m. Ya, m ap toujou tande l, m ap toujou chante bagay sa yo. Men, e paske m sanwont ki fè m ap gade mizik sa yo, m nan tande ploge bagay sa yo. Bagay sa yo pa pou mwen. Nèg mawozo tankou m, ki single jan moun yo di a. Ya, ya, bèl mizik, bèl videyo. M renmen jan chak nèg yo pote yon bagay nan tab lan. A tout se yon videyo mizik li ye, men a tout sa gon lòt bagay ki ap pase anndan mizik lan ki prete atansyon bagay sa yo. Ya, bèl bagay, bèl bagay. A di m gentan ka wè mizik sa nan tout bal bagay sa yo an Ayiti, tout pwogram bagay sa yo. E moun ki renmen videyo, jan videyo fèt, moun ki tankou m ki renmen videyo, jan moun yo fè videyo yo, ya renmen videyo sa tou. So, se pa pou dat, Wendy featuring Alan Cavé and Oswald. Se te tout pou videyo a, epi nou ale, nou ale!